Bonjou, bonswa, sa pral depann nan lè videyo a vin jwenn ou. Pa bliye ke sou chanèl Ruth Volcy Officiel, pa bliye abòne, aktive klòch de notifikasyon pou kapab jwenn tout videyo ke mwen poste yo. Ok, jodi a m pote yon ti videyo pou nou ki vrèman enteresan e k ap bon depi ou se yon moun ki nan YouTube, videyo a bon pou ou. M pral montre w kote pou chwazi mizik, pou telechaje mizik pou w kapab mete nan videyo nou yo. Paske sa vrèman tris pafwa lè w fin fè yon videyo, ou pran tan w, ou pran san w pou edite videyo, lè w fin edite l pou gade l kisa l manke. Apre lè w fin moute l pou YouTube di w, wi, mizik la gen dwa dotè, mizik la sesi, mizik la sela. Li menm l ap voye notifikasyon ba ou, swa w al retire videyo a, oswa w al silans mizik la. Ebyen, nan Chrome, nan YouTube Studio, l ap moutre w tout mizik ki gen yo, paske gen anpil mizik. L ap moutre mizik ki gen yo pou telechaje mizik yo, pou nou ka mete nan videyo nou, nan blog, nan tout sa n ap fè, nan tout videyo n ap fè, n ap ka chwazi mizik yo. Ok. Mwen menm, n ap rantre nan Chrome. N ap rantre nan Chrome. Nou prale nan Chrome. Mwen menm Chrome pa m nan te deja ouvri deja. Ok, li te deja ouvri. Ebyen, sa n ap fè, nou pral chwazi ti pwen sa menm, ti sa. Sa gen tankou se yon ti mak mizik la, n ap klike ladan. Nou klike ladan, l ap mache. Lè l mache, tout sa yo, men tout sa nou wè la yo, tout se mizik ke ou ka pran, ou ka telechaje pou mete nan videyo, nan nenpòt videyo, nan blog, nan tout sa w ap fè, nan tout videyo w ap fè, ou ka pran l pou mete l, ok? Pa egzanp, ban m al montre nou. Mwen, si w vle, w ap ba li la pou pi fasil pou w ka chwazi mizik la pi fasil. Gon flèch avan, gon flèch devan, sa vle di ke pou w kapab pran nenpòt mizik ou bezwen. Nou play li. Take me. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. Ebyen, tout sa yo se mizik yo ye, tout sa yo nèt se mizik. Ou kapab pran nenpòt mizik ki la pou mete nan videyo, yo pa gen dwa dotè sou yo, yo pa gen reklam, yo pa pou pèsonn. Se YouTube menm ki mete yo la pou nou edite videyo nou yo. Ok? Pa egzanp, pou ka telechaje mizik la, ban m ba l nan youn. Ok. Tankou m ap pran sa. M pran sa. Ou wè kote ki, men li. Men sa. Tankou si w ap telechaje l, w ap ba li lan sa, kote ki deskarge l la. Ok, w ap ba l deskarge l. Sa vle di, si w bezwen telechaje l, w ap ba li nan deskarga la, epi se konsa. Sa vle di, gen anpil mizik la. Ok? Gen anpil mizik la kote ou kapab telechaje, ou kab ale lan efecto de sonido, w ap jwenn mizik tou, ou prale lan música destacada, w ap jwenn tou, ou prale lan música, w ap jwenn tout mizik ki la yo, ok. Tout sa yo se mizik ke ou kapab telechaje pou mete nan videyo. Ok, bye bye, à la prochaine. Pa bliye kite yon kòmantè, yon like. Mèsi, bye bye.